Jodi a mwen bezwen pale ak nou sou yon sijè ki trè enpòtan pou anpil Ayisyen Ozetazini, TPS. Mwen se avoka Ruth Jean, mwen se yon avoka k ap pratike dwa nan dosye imigrasyon Etazini. Kounye a TPS pou Ayiti toujou an plas, men gen yon gwo posiblite ke si yon tribinal federal pa entèvni, TPS la ka sispann. Sa vle di anpil moun ka rete san papye legal ni pèmi travay nan peyi a. Sa pa yon mesaj pou fè nou pè, se yon mesaj pou nou prepare. Si ou gen TPS, men sa ou dwe kòmanse fè depi kounye a si an ka TPS la pa pwolonje. Premyèman, chèche konnen si ou gen yon lòt opsyon imigrasyon. TPS se yon pwoteksyon tanporè, li pa t janm fèt pou li pèmanan. Pale avèk yon avoka imigrasyon pou wè si ou kalifye pou yon lòt bagay ki pi solid, tankou yon petisyon familyal atravè yon sitwayen ameriken oswa yon moun ki rezide, azil oswa yon lòt pwoteksyon imanitè, tankou VAWA, U visa oswa T visa. Ajisteman de estati si ou gen yon petisyon ki deja depoze oswa ki deja apwouve, e lòt pwogram ou gendwa pa menm konnen si yo egziste. Pil moun panse yo pa gen opsyon, men anpil fwa se pa vre. Dezyèm bagay, rasanble epi òganize dokiman ou yo. Si TPS fini, ou pa vle ap kouri chèche papye nan dènye minit. Kòmanse rasanble depi kounye a. Paspò ou, kat idantite ou, tout papye imigrasyon ke ou genyen ak resi ou yo. Dosye tribinal ou, si ou gen dosye kriminèl, gen papye sa yo. Ou sipoze gen prèv depi ki lè w ap viv Ozetazini. Bagay tankou sètifika maryaj ou ak ak de nesans ou enpòtan. Tèminasyon TPS la pa vle di depòtasyon la menm, paske gen yon pwosesis pou sa. Men lè papye yo pare, sa ka ede w deplase pi vit si ou gen yon lòt solisyon ki louvri pou ou. Twazyèmman, prepare w pou chanjman nan travay ou. Si TPS fini, pèmi travay ki baze sou TPS la fini tou. E gen anpil moun ki gentan sou poz nan travay yo. Sa vle di pale ak yon avoka pou wè si ou ka jwenn yon lòt kalite pèmi travay. Pa janm itilize fo papye, paske sa ka kraze dosye imigrasyon ou nèt. Gade si yon lòt dosye ou ka genyen ka pèmèt ou aplike pou yon lòt pèmi travay. Sa pa otomatik, men si ou gen yon lòt dosye, li ka posib. Katriyèmman, fè yon plan sekirite pou fanmi ou. Sa se bagay ki gendwa pi difisil pou nou pale, men li enpòtan. Si ou gen pitit, fè yon plan gadyen pou yo, pou kiyès k ap gen kontwòl de pitit ou. Asire moun ou fè konfyans konnen enfòmasyon enpòtan ou. Kite kopi dokiman yo kote fanmi an ka jwenn yo e ba yo aksè sou byen ou tankou akont ou gen nan bank. Fè plan pa vle di ou ap bay Leta legen. Sa vle di ou ap pwoteje fanmi ou kèlkeswa sa ki rive. Senkyèm bagay, pa koute rimè ni tonbe nan pyèj magouy. Chak fwa TPS nan nouvèl, magouyè ogmante. Sonje, se sèl yon avoka ki ka bay konsèy legal sou dosye imigrasyon. E pa gen okenn pwogram sekrè pou fè ou jwenn papye rapid. Chak dosye diferan e chak dosye gen pwòp sikonstans pa li. Dènye bagay, mwen konnen sijè sa a fè kè nou sere. Moun ki gen TPS bati lavi yo isit, fanmi yo, travay yo, kominote yo. Men espwa ak preparasyon mache ansanm. Menm si TPS fini, sa pa vle di otomatikman y ap depòte ou. Sa vle di li lè pou ou pran aksyon. Chèche konsèy legal epi egzamine tout opsyon ou genyen kèlkeswa sa yo ye. Pa tann dènye minit. Epi pa fè wout la pou kont ou. Si ou menm oswa yon moun ou renmen gen TPS, kounya se moman pou pran yon randevou legal. epi pou fè yon plan reyèl. Rete enfòme, rete prepare, epi pou tout tan, rete ak espwa.